Vye kò a pa bon non. Mezanmi, fò soti deyò a. Mezanmi, gad on lavi di papa. M pa wè moute, m pa wè desann. Kòman wè? Kisa m ta fè la? M gon kòb nan men bwa djoubou. M ap rele Bridji. Bridji! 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 Poukò? E pa tout dat m ap rele ti nèg la, li pa janm parèt non. Men vwala. Kòman men vwala? Poukisa yo mete w lekòl? Vin pale w. Mete w ajenou. Kòman men vwala? Se sa yo te moutre w nan lekòl la? Non, an. Non, tonton. M pa di sa ke pou di a. Kisa yo te moutre w nan lekòl la? Hein? E pa men vwasi yo te konn di w? Hein? Ok, men vwasi. Apre sa, fè kwa 17 fwa boboy. Pa janm di men vwala. Ou mèt leve. Vin pale w. M ap voye w kout a bwa djouboul la pou mwen. Ou konnen mizè a rèd. Fò nou gon ti la. Mwen m pa pral kot a bwa djoubou. Jan yo di nèg sa chimè nan. Ki di nèg fè konsa? Vin pale w! Mwen m pa pral kote l. Vin pale w wi Bridji! Mwen kite l. M pa pral. Bon kò, bon m ap voye w, w ap di w pa pral kote l. Mwen ale pito lè y ap bat mwen wi. Ebyen lè w fini wa manje sa w ap fè a. M konnen se boul w ap jwe, wa manje boul la. An pou manje w mèt pale sa w gen pou di a. Ale, ale m konnen, m konnen e Bwadjoubou se yon nèg ki frekan ye, li stipid. Ale kote l, di konsa. Mwen depi bat mwen sou kontwa w. Di se mwen. Kòman pou fè bat ou a? Ok, ok. Di se mwen ki voye. Di se mwen ki voye w. Di voye lajan an pou mwen paske m bezwen kòb pou nou kite yon ti tchentchen ak yon ti pwa chèch. Ah, mayi moulen. Wi. An bon ok. Ale, ale kote l. Mwen depi bat mwen sou kontwa w. Fè vit ti nèg m voye w. Mwen m kote. Mwen m konnen m ke bat mwen, m pa wè kote. M ke bat mwen, m pa wè kote. Bwa djoubou. Bwa djoubou wi. Pran pòz ou pa tande. M konnen w pran pòz chimen nan zòn nan. Domaj tonton m fè karate domaj. Tonton m fè karate domaj. Tonton m ki voye m kote w. Sa tonton voye w chache kote m? Hein? Kò, anben bat mwen, men mwen, bat mwen, bat mwen. Kisa li voye w chache kote m? Bat mwen. Kòb la di pou voye pou li pou kite w ti tchetche. Li fout kòb sa, fout la di, lavi fout di pase wòch. M ap pote tonton m peta, li di pou nou pran kòb li ba mwen. Kounya nou pa fout wè se wòch moun ap fout boukannen pou patat. Anben men mwen, bat mwen. Domaj tonton m di de ou frape m, y ap vin pran lajan w. W a fout respekte, frekan. Rete, rete Bridji. Vin pale w. Se pa m voye w, sa ke gwo kout rèl ou vin anwè. Se pa m voye w, sa ke gwo. Sa vle di bwa djoubou bat ou? Wi. Li bat ou? Wi, di y ap tann nou wi, fout bat ou mèt. Li bat mwen? Wi. Gen moun ki ka bat mwen nan vil la? Mwen menm antanke granmoun ansyen. Bon, bon. Bridji kanpe la. Kanpe la. Ann ale. Ann ale men fè misye ban m lajan. Ann ale. Ann ale. Lè w rive, lè w rive kote l, se pou di konsa mwen ki voye w. Pi ba w lajan. Ann ale. Bon m te kwè m di w pe la. Pe la. Paske m ap rezoud tout bagay. Paske m pral fè bwa djoubou yon bagay la. M pral bay yon leson. Jodi a, se jodi a w ap respekte tonton. Wè lè konsa, chak kote m voye w w ap toujou ale paske w ap wè tonton mechan. W ap wè tonton mechan. Ba misye pil kou, li bay twòp. Sa sa gen w ap pale la? Se lè m ap fèmen avè l w ap wè koze wi. Sa w ap pale la? Kote misye? Kote misye? Ale kote l. Di, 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 li gay fè bay menm bagay la. Fè vit. Wi, m ap frape l menm. Tonton m gen bon pou kòb la, 3 zè dlo m. Ou bwè sot pran lòt ou nan kwa? Kòb la, Yo di Ayisyen pa pè moun. Ou bwè sot. ankò. Ban m frekan. Ok. M pa fè anyen. Ou te wè m pa te fè anyen. Ou te wè m pa te fè anyen. Gen lè w pa t ap gade m. Gen lè w pa t ap gade m. Lè tout lè l t ap ba w kou a, ou pa t ap gade m. Ou pa wè kòman m te boude? Ou pa wè kòman m te boude? Hein? Hein? Mwen pa fout konsa ke m tande. Ou pa fout konnen boude. Ou pa fout konnen boude pi rèd pase m.